Money money, new bag, new stuff. Eksperyans. Pa bliye save, like, follow pou ka toujou wè post mwen yo. M sonje lè m fèk vin isit an 2023, m te nan machin avèk yon moun. Nou te gen yon apwentman. Epi lè m fin soti nan apwentman mwen menm avèk sè m nan, epi nou nan machin avèk moun nan, nou poze moun nan yon kesyon. Mwen menm, prensipalman, m te poze moun nan kesyon paske l te gen yon radyo ki t ap fè piblisite pou Capital One. Epi mwen di l konsa, kisa w konnen de kredi? Moun nan di m, non, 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 non. Bagay sa a se pa yon bagay m konseye w al ladan, paske se yon vye bagay. Dayè mwen menm se yon sèl bank mwen genyen, se yon debit card m genyen, bagay sa yo. So, annapre, moun nan vin pase nan yon restoran avè m, epi tou kat li rale a, menm si m potko bagay, men annapre m vin rann mwen kont sa. Kat li rale a se te yon platinum card Capital One. Pandansetan, moun nan di m konsa li pa gen kredi kat, li pa konseye m sèvi avè l. Pou ki rezon? Au fil du temps, m vin ap konprann moun nan se konprann li pa konprann sistèm kredi isit, li pa gen yon bon edikasyon finansye, epi tou li vin ap malmennen kredi l, li vin pa ka bay moun eksplikasyon de kredi, sèl sa l ka di w, se di w non, pa avanse la, paske se yon vye bagay. E sesi, mwen gen anpil moun kòmsi zanmi m ki viv menm eksperyans la avèk moun lakay li, avèk moun lakay yo. Tankou m gen yon zanmi m ki te desann lakay yon frè l, epi lè l resevwa, lè l fin fè tout dokiman l, epi tou Credit One te voye yon kat de kredi pwopoze l, te ofri l yon kat de kredi. Lè moun lakay li wè lèt Credit One nan, moun lakay li te prèske mete l deyò. Yo di l konsa, ou pa konn anyen nan sistèm nan, w annik rantre w al aplike pou kredi kat. So, lè nou kwaze avèk de seri de moun, se pa anpil fwa moun nan se paske li ap viv, li viv yon move eksperyans avèk sistèm kredi isit, paske akoz de mank edikasyon finansyè l, epi li souvan kòmsi enpakte nou, nou menm pou nou pè kredi kat. Pandansetan, sistèm nan, ou pa ka viv san kredi kat. Ann pran egzanp, mwen menm premye fwa m pral gen kredi kat, se lè mwen vin move, mwen vin rete lakay mwen menm avèk sè m nan, nou vin rete nan kay. Epi, m sonje te gen, yo te anonse siklòn. Epi chèk mwen, dabitid bank mwen peye m mèkredi. Men te vin gen yon pwoblèm, ADP te gen yon pwoblèm epi mwen pa touche. E m vin di kèt. M te sipoze fè makèt chak mèkredi, m toujou, kòmsi sa ki manke lakay la m achte yo. Epi m vin di kèt. Si m te gen yon kredi kat, sa pa t ap rive m. Men premye kredi kat mwen. M toujou kòmsi, epi chak 3 mwa, m aplike pou yon nouvo kredi kat.